Se ou konn kòman bagay yo ye la. Wè avan yo voye Sonsonn tounen, bon, mwen ba yo vin di, epi pou lemoman kounye a pa gen travay, men travay mwen kanpe, m pa wè sa pou m fè non la. Tèt chaje. Epi Sonsonn chak jou di li toujou gon bagay pou l achte. Bon, avè la men gon konpitè pou m achte pou li. Prèske bagay yo pa bon nan men mwen pou m ta achte, m pa wè sa pou m fè non. Gon patnè m la, m ta oblije tcheke misye pou m wè. Epi lendi si Dye vle, demen lendi a fòk l antre lekòl paske lekòl deja ouvri. Men cheri, li pa oblije konsa. Tout sa timoun nan mande w depi w ap ba li l, demen lè l mande w yon bagay li pou w pa ka ba li l. Oh, an menm tan cheri, eskize, e se pa Samy? Oh, sa k gen la frè? Sa k gen la frè? Pou nou poze papa. M te kanpe a madanm mwen la, nou t ap pale kèk bagay la. Se, ah, Samy, kounye a papa, m wè tout jounen. Se Samy men yon patat Samy ap manje li mete sou pwofil telefòn li. Mwen menm. Oh, mande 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 si m pa mande mwen m wè kote w t chita nan kote m pa konn se yon mayi boukannen w ap manje avèk yon zaboka. Samy poste sa sou Samy, oh defo sa fò kite l papa. Ou fè manti papa. Tout vye bagay ou gen w ap konnen poste l sou ah oh oh. Ah sa vle di ou vle di konsa tout sa m ap manje m met sou stati m? Samy pa gon bagay w ap manje lakay ou non. I mèt son dlo w ap Men son dlo w ap bwè nan vè fò poste l. Ou fè manti monchè. Kòman m fè manti a? Men madanm ou la dat m ap manje madanm ou poko janm poste l sou stati.